Videyo sa valab pou tout moun ki fè menm kòmantè sa ansanm avè w. Paske lè m al anba pòs mwen, lè m gade m wè plis ke 250 moun ki fè menm kòmantè sa ansanm avè w. M ap reponn nou tout nèt. Ban m li pou ou, pou moun yo ka tande byen kisa w di a. Ou di konsa, poukisa se Ayisyen sèlman ki pale plis de sa? Gen 3 lòt nasyon yo pa ranse konsa. Gon grenn bagay ou dwe konnen. Nan 4 nasyon Prezidan Joe Biden chwazi a, li mete nan pwogram sa, nan 4 nasyon sa yo se Ayisyen ki pi pòv. Se Ayisyen ki pi sal, ki pi santi kaka, ki pi santi kri nan Etazini. Ban m ale pi lwen, m twò pre w, ou genlè poko ka konprann. Ban m ale pi lwen. Nan Etazini an kè global, nan 50 eta a, pou tout nasyon k ap viv anndan peyi sa a, se Ayisyen ki pi sal, ki pi santi kaka, ki pi santi kri, ki pi santi di. Epi se yo menm ki pi foulay. Se yo menm k ap vin sou entènèt la la k ap fè kaka. Ki toujou ap vin moutre yon ti rad, yon ti tenis, yon ti kaka, yon ti chèn ap fè kaka. Se yo menm ki pi sal, ki pi lèd. Se sa k fè w wè pwogram sa a vin la, yo pa ka reponn. E sa k fè w wè 3 lòt panyòl yo, yo pa pale konsa yo menm. Yo reponn. Paske lè yo vin la, yo pa vin fè foulay. Li pa vin nan fè moun wè. Panyòl la li menm sa pa koute l la l vin nan Etazini la. Epi 10 Meksiken ap dòmi nan yon sèl kay. Yo gen yon sèl venn pou yo tout. Ayisyen, si 4 Ayisyen nan kay, tou le 4 gen machin, 4 asirans, epi 4 bil machin. Kay la pou peye tout bagay nèt. Venezyelyen lè l vin la, yo tout, yo òganize, yo met tèt yo ansanm pou yo viv, pou yo fonksyone a peyi a. Ayisyen vin la, l vin sou foulay pou l fè moun wè. Ayisyen k pi pòv nan Etazini. Ou pa t konn sa? Ou gen dwa pase la di w makèt sa se pou yon Kiben, e ponp gazolin sa se pou yon Kiben, sa se pou Meksiken. Yo pa janm moutre yon bagay yon Ayisyen non. Gon lòt grenn bagay ou pa konnen, panyòl la li menm, kòb li sere tou. Panyòl la li menm li pa souse de fanmi dèyè, paske li menm li pa menm avè w sot nan yon peyi pòv. Lè w pati, ou pati pou tout yon nasyon. E sa pou w konnen, e sa fè ou menm jodi a la ou pa ka reponn a pwogram sa a. Lè w pati, ou pati pou tout yon nasyon. Ou pati pou ti zanmi, pou ti kouzen, pou ti neve, pou ti nyès, pou grann, pou granma, pou granpapa, pou tout fanmi w nèt. E ou menm vin jwenn ou te pati, ou pa t kite yon poul malozi Ayiti. Fò w fè yon ti byen anba. Fò w achte yon ti tè, fò w achte yon ti kay. A kisa w pral reponn? A kisa w pral reponn? Pwogram nan, si se te yon papye yo te di w e siyen voye ale pou moun nan, pa t ap gen pwoblèm non. Men gen kondisyon ladan l. E sa k fè w wè panyòl yo, yo menm yo pa plenyen paske yo reponn a kondisyon yo. Tout kòb yo sere. Ayisyen an vin la, li vin sou fake. L ap vin fè moun wè. Pou l ap chanje machin chak ane, ap fè kaka, fè tenten, fè moun konnen l ap byen viv epi manti kaka k ap fèt. Kot sa w pa ka konprann nan la? Mwen nou tout ap vin ranse anba pòs mwen an, n ap vin radote, n ap vin di konsa, o poukisa se Ayisyen sèlman k ap ranse, k ap radote konsa, o poukisa pawòl yo pa ranse konsa? Pawòl la li menm li pa menm avè w. Pawòl la pi entelijan pase Ayisyen. Nan nenpòt sans lan li pi entelijan pase w. Nou menm nou pa vin regle anyen nan Etazini. Ke se diri nou vin manje, paske nou te kite peyi nou, nou pa t ka jwenn manje. Se manje nou vin manje isi. Kòm nou pat konn wè liks la epi nou tou pwofite wè liks epi moutre moun nap byen pase epi nap fè kaka. E sa a nou gen pou nou konnen avan pou nap vin ranse anba pòs yon moun, pou nap vin radote nap vin di konsa poukisa pawòl yo pa ranse konsa, fò nou konnen ke nou menm Ayisyen se nou ki pi pòv nan Etazini. E pa nan 4 nasyon Joe Biden chwazi yo non. M ale pi lwen pou m fè w konnen nan Etazini se nou ki pi raz, nou pi sal, nou pi santi kaka, nou pi santi kri, nou pi santi di. Sou yon ti makèt moun ou pral achte ladann, se kiben. Se kiben k ap fè kòb avè nou. Tout sa nou bezwen pou n achte nan men kiben pou n al achte l. Tout sa nou bezwen pou n achte l nan men yon venezyelyen pou n al achte l. Nou pa posede anyen isi, nou pi pòv, nou pi raz, nou pi santi kaka. M ka konprann nou menm ayisyen, nou met tout yon fanmi sou do nou, nou gen tout yon ras sou do nou, m ka konprann sa. Paske panyòl la li menm, li pa menm jan avè nou. Yo vin la, yo dòmi pil sou pil. Men yo konn sa yo vin chache. Yo konn sa yo vin chache yo menm. Men n ap vin radote, n ap vin di panyòl, lòt nasyon pa radote konsa se nou k ap radote. Èske nou konn sistèm peyi a? Nou konn kòman Ayisyen ap fonksyone isi? Lè w Ayisyen sou entènèt la, e konsa l ye tout bon vre? Lè w Ayisyen sou entènèt la, se kaka k ap fèt wi. Lè w Ayisyen parèt la sou entènèt la ap vin moutre sesi, se lòt bò. Tout sa k sou li yo, globalman, lè w gade tout sa yo ye, yo pa vo 30 dola ni 40 dola non. Tout sa k sou li nèt wi. E si w wè Ayisyen an vin la, l ap moutre w etikèt yon bagay, l achte sesi, se lòt bò. Ou gen dwa wè l fin mete l la, l fè videyo epi li pote l ale nan magazen an l pran kòb li wi. Se sistèm peyi a konsa l ye. Ayisyen viv sou foulay pou l ka moutre moun. Epi tandiske si manman l mouri Ayiti, l gen yon fanmi mouri Ayiti, yo rele l tonnè boule m, l ap fèmen telefòn nan, l pa ka reponn. Ou janm wè Meksiken, Venezyelyen ap vin fè moun wè, ap vin fè foulay? Yo pa janm fè foulay, se nou Ayisyen k konsa. E pa jodi a la abse a pete. Abse a pete, yo anba tout foulay yo nèt, kote yo? Kote tout moun ki te konn ap pale moun Sendomeng yo mal yo? Kote moun ki te konn ap pale moun Chili, moun Brezil mal yo? Kote yo? Ou pa wè tout moun antre kankou yon fo kòb? Ou pa wè jodi a, ou pa wè jodi a la moun Etazini vin tounen moun Chili? Ou pa wè jodi a la moun Etazini tounen moun Brezil? Ou pa wè jodi a la moun Etazini tounen moun Sendomeng? Ou wè yo ka pale, kote yo? Se foulay yo ye! Epi jodi a la w ap vin di kiben yo. Nou menm avèk moun sa yo pa menm. Nou menm a moun sa yo pa menm, ok. Moun sa yo gen kòb pase nou. Nou menm Ayisyen nou plis kanpe sou foulay nou santi kaka, ok. Se sa w dwe konnen, ok. You need to understand that. Nou menm Ayisyen se nou k pi pòv, pi santi kaka, e nou k pi sal isi, ok. Epi moun k ap vin demanti nou, vin demanti mwen pa pòs sa.